cheri. Ti souri w se inik epe mwen vle itilize pou m elimine estrès lakay mwen. Ou se paradi m sou latè. San ou, mwen p ap anpè. M ap tankou yon polisye ki pa an sekirite pandan devwa m se bay sekirite. Ou briye plis ke yon flanbo. Ekla bote w sifi pou klere chimen tout moun ki travèse yo, paske bote w briye plis ke yon balèn. M pral fini lang mwen nan ekri premye lèt nan non w. Mwen pral fini l nan dekri w kòm bote limyè solèy la. Sou ou tout jounen je m bwake, paske nan basen kè w mwen vle neye. Padone m si m te kòmanse fè jalou pou ou nan yon nivo ki deplase. Men, se paske mwen pèdi panse m. Donk pa gen manti nan sa, e n ap kontinye John. Nan panse a ou, e mwen pèdi riga m nan admire w. Limyè vizaj ou briye plis ke solèy la, menm si l lannuit. Kidonk, mwen prè pou m dekouvri manje w menm lè l poko kwit pou m kòmanse manje tankou Christophe Colomb ki te dekouvri Ayiti. Se nan gade w k ap defile devan pòt kè m ki fè m gen foli renmen. Mwen pa vle w pèdi tan avan w entegre m nan kè w. Ou mèt pran kè m. Menm lè m konnen ou p ap janm sispann doute de mwen. Men misyon m nan vi sa, se wè w k ap souri a chak segond. Menm jan ou vòlè lespri m nan panse ak ou sèlman. Mwen renmen w cheri, kwè m, paske se yon verite. Oh, les choses sont multiples.